An a 23 me la, tande. Ti mesye asasen yo. Tande, lendi n ap met pye n atè, atè n met pye nou. Men Mikema. Men Mikema, tande granmoun. Gyèt manman. Krisla Anjou, m tande jodi a e fèt ou men kado a. Tande. Tande, wè la, e nan 23 me la, menm bò zoom kalanbè, menm nan lari 23 la. Nou wè lari 23? Talè la n pral pran 23 la. Talè la n pral pran Mikema, moun Fontamara aranje nou. Tande, n ap pran bal, nou poko pran bal. Nou pral pran bal. Kounya n pral pran bal. Tande, nou pral pran, men ni. Chèf Tigrès ki di l aranje nou. Epi men ni, lari 23 la men nou, granmoun. Wè ti boulanje sa ou cho! Talè n pral pran lanmò kalanbè. Mikema Anjo, kalanbè. Ti masisi sou sòl la. Ti masisi ap desann an bèf. Yo pral di se pa nou, ale. K ap pran lapli nan 23 me la. Chèf Tigrès k ap filme w la, kalanbè chi sòl. Wè la, lari 23, nou wè l, nou wè boulanje a. Welele! Anjo! Brr! Wè youn atè a, wè youn atè a, wè chen ap manje l, yo pa ka rale l. Yo pa ka rale l. Yo pa ka rale l. Chen k ap manje l la, nou wè l, nou wè l, banm bay zoom pou nou. Ou wè l, ou wè l. Wè l, nou wè l atè a. Gèt manman! Mezanmi, Ayiti pap libere vre anba men Lanmò 100 jou. A tout akolit li yo, tout kò gang parèy li yo, Ayiti genlè pap libere. Mesye, gade Lanmò 100 jou sot nan gè avèk Vitelòm. Kounya, pou Lanmò 100 jou resevwa yon bal nan pye l, pou doktè Ayiti gen kouraj pou yo remèt Lanmò 100 jou, li pa mouri. Nou pa t ka tou ba l bal la nan tèt nou te fini. Ou pa konn kote vin lanmò l te ye, e la pou nou te bay bal la wi. Mwen menm, se lanmò m ap tann. Se lanmò Lanmò 100 jou m ap tann, lanmò l m ap tann. Paske Lanmò 100 jou fè m mal, li fè lòt jèn parèy mwen yo mal. Lanmò 100 jou, ou te dwe tou mouri. Èske w wè figi lapolis k ap antre pou y al wè Lanmò 100 jou? Men nou menm, nou menm, nou menm, nou menm sekirite peyi m sa yo. Poukisa n ap fè sa? Jèn nan pa merite sa. Jenès la pa t travay pou sa. Nou mechan anpil. Pou nou gen kouray pou nou ap fè mechanste konsa avèk Ayisyen. Gad kòman Ayisyen ap soufri. On galon gaz vann 800 dola. Ke l desann, se moute l moute. Pou pran machin pou al an pwovens kounye a, fò w gen anpil, anpil kòb. Tèlman bagay yo vin di an Ayiti. On ti sak diri 9 mamit, li pa menm gen 9 mamit ladan l, li vann 1100 dola. Kòman nou santi nou? Pou n ap fè peyi a nan eta sa. Nou la, kwè kòman y ap veye pou yo antre vin wè Lanmò 100 jou. Gran nèg yo, gwo otorite yo, y ap antre pou yo vin wè Lanmò 100 jou. Kote l ye lopital la. Men, sèl sa m ap di, m konnen mesaj sa ap rive nan tou zòrèy doktè yo. E m konnen l ap rive nan tou zòrèy nou, nou menm polisye an Ayiti. L ap rive nan tou zòrèy nou. Sispann! Sispann apiye gang, sispann apiye bandi sa yo k ap kraze peyi a, k ap met peyi a nan eta l ye a. Dyaspora ta anvi ale envesti nan peyi yo, yo pa kapab. Tèlman nou fè peyi a mal, nou fè peyi a ensekirite. Moun nan mèt ap viv la Sendomeng, li pa anvi al lakay li, tèlman bagay yo difisil. Mwen menm, k ap pale a, se dam ki te fè, ki te ansent pou Lanmò 100 jou a, pitit la pèdi a. M pa madanm Lanmò 100 jou ankò. E m pa t janm madanm li, m te ansent pou li. Men pou sa m wè k ap pase la, fò m oblije pataje yo avèk entènèt pou sa m konnen. Paske mwen menm m pa Lanmò 100 jou, men m gen moun nan antouraj li k ap ban m enfo yo. Nou konprann, m konnen gen moun ki pral joure, ki pral di ke sa k fè m ap pale de sa. M konnen gen anpil nan gang yo tou k ap gade, k ap tande mesaj yo lè m voye yo, k ap menase m, k ap sesi, k ap sela. M pa pè. Dabò, granmoun mwen gentan mete m yon kote deja. M pa pè. Men, nou gen kouraj pou n ap kraze peyi nou konsa. Doktè te sipoze mete lapolis okouran pou lapolis te tou mete men sou Lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou pran yon bal nan pye, nan fè gè avèk Vitelòm. L ap fè gè a Vitelòm, li pran bal nan pye. Anpil nan bandi l yo mouri. Anpil mouri nan kò gang parèy li yo, yo mouri. M panse se le moman pou nou met tèt nou ansanm, pou nou kraze kò gang sa an Ayiti, pou peyi a libere. Paske se yo menm ki kenbe peyi a an otaj, ki fè peyi a pa ka rive kote l bezwen rive a. Tout peyi ap imilye Ayisyen, yo pa vle bay Ayisyen antre okenn kote. E ke nou gon peyi ki ka fè manje, ki ka pwogrese, nou vann ni avèk kò gang, nou menm gran nèg, nou menm otoritè ann Ayiti sa yo, sispann. Nou viv pou tèt nou, nou bliye ti malere yo ki anba. Kòman nou fè nan eta sa? Ti machann dlo yo pa ka sot nan lari, ti machann manje kwit yo pa ka sòti pou y al vann, madan sara yo pa ka sòti pou yo al vann, manje yo fèt an pwovens, yo rete ap gaspiye, manje yo antre nan mache, yo retounen akòz bandi, tire pete, moun nan boure manje yo nan machin, li tounen andeyò avè yo ankò. Bann mechan, libere peyi a, bann dyab a kòn, bann bèt a kòn. Nou sipoze libere peyi a, bann mechan, e nou menm ki fè Dominiken ap imilye Ayisyen nan eta konsa, bann mechan. Mwen menm, sa m ap di avèk Lanmò 100 jou, m konnen Lanmò 100 jou gon jou y ap pran, w ap pran fen. Wi, m konnen yon jou ou gen pou pran fen paske w mechan twòp. E moun ki ap apiye w yo, yon lè yo gen pou yo vire do ba ou. Yon lè Bondye gen pou l frape yo, pou yo vire do ba ou, pou sispann kenbe peyi a an otaj. Mechan kote w ye. Paske se nou menm ki kenbe peyi a nan eta li a, lekòl pa ka ouvri, yon galon gaz ap vann 800 dola. Pou w pran yon motosiklèt kote w konn ap peye 50 goud, si w pa gen 50, 60 dola, li p ap pote w ale. Bann mechan. Kounye a, nan kisa nou lage ti jèn yo? Yon jèn gason k ap viv ann Ayiti, li pa vòlè, se Bondye k kenbe lavi l. E anpil nan yo fè sa k pa sa, e pa fòt yo. E tèlman nou mechan, nou kenbe peyi an otaj. Jèn nan fini lekòl, li pa ka jwenn travay, nou pa met travay pou moun travay, nou kenbe peyi a prefere vann li avèk bandi pito. Epi nou toujou ap di peyi nou, peyi nou pa bon. E pa nou menm ki kenbe l, e pa nou menm ensekirite ki kenbe l, nou menm k ap fè sekirite sa yo, nou menm ankò nou pwopòz n ap fè peyi sekirite, poutan sa l ye, n ap grate anba bay bandi zam pou deklare malerèz yo. Depi yo sispèk malerèz yo gen yon ti kòb, yo kidnape pitit li pou l ka bay lajan. Bann mechan. M konnen mesaj sa ap rive nan tou zòrèy ou Lanmò 100 jou. L ap rive nan tou zòrèy polisye yo. L ap rive nan tou zòrèy doktè yo ki ba w aksè jodi a, ou ka libere, ou rive, ou retounen ankò ou retounen ankò pou vin bay pèp ayisyen pwoblèm ankò. Mwen menm m anfen, m ap priye pou ou, m toujou sou de jenou m ap priye paske m konnen Bondye gen pou l fè yon fen avè w. Mechanste kote w ye. Ou twò mechan. An? Bon poukisa yo pa t ka tou ba w bal sa nan tèt ou? E nan tèt pou yo te ba w bal la. Vitelòm pa t konn sa l t ap fè a byen. M konnen w gen pou leve w. E pa nan kò Vitelòm ou ye? Vitelòm gen pou l touye w. L ap touye w kanmenm. Paske m konnen depi l lage deyò, l ap touye w. Nan fè gè, nan fè gè, nan fè gè, e ou menm ki an tèt la. E kòm yo kòmanse tiye bandi w yo tou, gen anpil grenn nan bandi w yo k mouri. Gen anpil nan bandi w yo k mouri. E m konnen gen pou gen plis ki mouri toujou. Ou mechan twòp. Ou mal. Ou mal. Moun pa ka pase al okenn kote. Moun pa ka fè ni nan nò, ni nan sid, ni nan lwès. Okenn kote moun pa ka ale. Ou tèlman kenbe peyi an otaj. Pyès moun pa, anyen pa ka vann. Anyen, moun pa ka fè anyen. Epi yon peyi vin chè, tout bagay vin nan tèt divizyon. On ti glòs lwil ap vann 16 dola. Mechan. On galon lwil ap vann 300 dola. Kote peyi sa prale? Kote peyi sa prale? Mayi moulen, moun pa t konn janm manje sa. Moun pa t janm renmen manje mayi moulen. Tèlman ou menm Lanmò 100 jou ou kenbe peyi an otaj, ak tout akolit ou, ak tout lòt vòlè parèy ou yo, ou kenbe peyi a, ou kenbe peyi an otaj, kounye a menm mayi moulen moun pa ka manje. Menm mayi moulen moun pa ka achte sa nan mache. Mechan. M konnen yon jou, m konnen yon jou yon grenn bal mawon. Ou pa ta ka pran nan bal, poukèt ou kwè w gen pren sou ou. M te konn pale w. M te konn di w, depi w ap tire sou moun, w ap fè san moun koule, pren ou gen sou ou a l ap vole kite w. L ap vole kite w yon jou, paske w mechan twòp, lougawou. Se ou fè pèp la ap soufri nan eta l ye a. Mechan. Mache ansent pitit moun, mache gwòs jèn fanm, jèn fi a fini lekòl, jèn fi a fini lekòl ou kenbe l ou ansent li, ou ansent ou fè ou gaspiye avni l. Anplis, moun nan marye, li te mèt gen mari l ap viv nan kay byen alèz, ou kenbe mari a ou tiye l pou ka pran madanm li. Depi ou pran madanm nan ou tiye mari a. Pa gen, Lanmò 100 jou gen 18 fi ki ansent pou li. Li tiye mari tout jèn fi sa yo. Li tiye mari tout, pa gen yon fi ke Lanmò 100 jou pran pou l kite mari a viv. Menm si e pa li menm ki ale, l voye bandi parèy yo al tiye l. Mechan, ou konnen tout sa yo Bondye pap ekri pou ou? Bondye ap ekri tout pou ou, paske ou mal, ou son malveyan, ou detwi lavi twòp inosan. E ke m konnen Bondye gen pou l lage yon, pou l rale yon eklè pou l lage l sou, pou l boule w menm delè pa ta ka gen moun ki ka fè fen avè w an Ayiti. Paske se ou k kenbe peyi an otaj a tout lòt parèy ou yo. Ou mechan twòp. E doktè sa yo, m konnen mesaj sa ap rive nan tou zòrèy yo. Yo konplis tou. Yo konplis nan dejwe peyi a. Paske m pa ta kwè Lanmò 100 jou ta rive pran bal. Lanmò 100 jou m konnen w gen lopital. Enhen, pa t gen ase medikaman. M konn tout sa k ap fèt la. M konnen wi. M gen antèn mwen lakay ou. M konnen. E tout moun ki nan, m gen antèn. E pa nou tout nèt ki rayi m. E pa nou tout ki rayi m. E m konnen. Ou pa t gen ase mwayen, ou pa t gen ase swen, ou t al pran swen lopital. Bon doktè sa yo ki libere w la, ki asepte ba w egzeyat pou al rekraze peyi a, yo pa t ka tou ba w yon piki? Yo pa t ka tou ba w yon piki yo te fin tiye w? Mechan. Yo lage w pou al retounen kraze fwaye moun, tiye moun, kidnape pitit moun, kidnape elèv lekòl, lekòl, ou mete peyi a tèt anba, menm lekòl ladan li pa ka mache, anyen pa ka mache. Anyen pa ka antre. Imajine w pou wè moun ap antre ki kote, sou fwontyè pou yo achte ti gaz sou bò dominiken, tèlman w mechan. Èske se yon bagay ki fè bèl? E sou bò dominiken, chofè moto ap antre pou y al achte gaz, kèl derespektan. Tèlman w kenbe peyi a an otaj. Ou mechan anpil. E pwochèn fwa m pale avè w ankò, m p ap pale avè w konsa ankò non. Men e sa m konnen, m vin eklere je pèp la, m fè pèp la wè sa k ap pase, sa k ap fèt nan peyi a. Kòm mwen gen moun ki di m pridan, pa pale konsa. Lanmò 100 jou, menm lè lanmò 100 jou te konn disparèt, li pa ka pran m ankò. Swa jamè. Si w ta wè granmoun mwen pa ta depeyize m, konnen yo pa t bezwen m. Men m konnen, yon jou kanmenm, ou menm lanmò 100 jou. Ou menm, ou gen pou, jan w wè Anèl al bay Bondye jounen an, al pase rès jounen l bò kot Bondye, moun sa yo t ap tiye moun nan pa ka bò kot Bondye. Ou menm yon jou gen pou al danse nan dife. Paske ou menm e pou lanfè w ap travay. Ou gen pou al bay pase rès jounen w avèk dyab. Lesifè, mechan. Paske e pou yo w ap travay. Mache tiye moun, tiye moun ki inosan. Moun nan ansent, ou tiye l, w ap rale ti bebe a anndan vant li, tèlman w mechan. Ou fann vant moun nan avèk bal. W ap fè krim. Epi, moun sitwayen, moun a vès ankò wi, apiye w nan sa w ap fè a. Yo ba w api pou tiye moun, pou detwi peyi a. Lòt nasyon menm ap imilye nou, fè nou konnen ke nou pa yon peyi. Ou mechan. Kilè n ap bay peyi sa yon chans? Nou menm gran nèg. Nou menm ki gen lajan ki sou oto nou. N ap kouri nan lari a, nou gen kontwòl tout bandi. Nou ka soti lè nou vle, nou ka ale kote nou vle, men malere yo pa ka ale. Ti malere k ap vann ti afè yo nan lari a, yo pa ka pran lari tèlman nou mechan. Bay peyi a yon chans. Bann animal, bann vye bèt. Nou pa gen yon kè, kòman nou santi nou? Pou nou kenbe peyi a konsa, pou nou e sèl nou k pou viv, e malerèz yo, e moun ki pi ba pase nou yo, kòman pou yo fè pou yo viv? Nou bliye tèt nou, nou sonje tèt nou, nou bliye dèyè. Nou bliye sa k anba yo. Nou la n ap fè inosan soufri. Nou konnen nou menm gran nèg yo nou plis konplis nan peyi a k ap kraze a. Nou konn sa klè. E mwen menm m konn sa klè e m la pou m avili nou bay piblik la paske m konnen. Mwen konnen nou menm, nou toujou ap fouye pou nou wè si yo gen kontwòl nou. E m konnen yon jou kanmenm, ou pa wè yo toujou kanpe an kwa pou lòt peyi pa vin ede, pa pa vin ede nou. E pou yo konn sa k ap fèt la, paske yo vwayaje wo, yo konn kote pou yo ale, yo konn tout sa pou yo fè, yo ka pran kwa pou nou pa jwenn èd pou yo vin ede nou detwi bandi sa yo ki ap detwi peyi a. Swadizan yon peyi.